Kilè l gentan gen mawon bichay sa la? M ap ranje l pou li, m pa konn kilè l gentan gen jwenn mayo sa la. M pral pou li nan twalèt lan la. M pral kote l menm pou m mande l kote l jwenn mawodon bichay sa. What's up, baby? What's up, baby? Alright. Men kote w pral la? Ah, jan w konnen deja konnen kote m pral. M pral nan FIU. Ou pral nan FIU pou w fè tout bagay sa yo? Ah, chérie, se yon atis mwen ye. Antanke atis, m pa ka soti nenpòt ki jan. W al bèl fanm FIU an, pa vre? Diana, non. M pa pral dèyè fanm nan FIU. Men m jis pral nan FIU pou m chill, relax avèk zanmi m, manje manje lakay, tande mizik lakay, epi that's it! Ou kwè sa w di m nan? Yes. Sa w bezwen ap fè tout bagay sa w pral FIU w ap fè tout bagay chèlbè sa yo nan kò w? Chérie, se yon atis mwen ye. Antanke atis, m pa ka soti nenpòt ki jan. Chérie, pou sa w ap enkyete w, ou konnen se sèl ou menm mwen renmen. Alright? Lòt tenten sa yo, yo pete. Sèl ou menm yo ka wè. So, relax. M ta swete w respekte mo sa w di. Anyway, kote w jwenn, gentan jwenn mayo sa p sou kabann nan? Oh, ok. That. Well, chak jou Bondye mete, mwen wè ou menm se yon kesyon de donbichay, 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 donbichay. M di, oh, sa k pase konsa? M di, ok. So sa m fè mwen menm, m gentan kontakte patnè a, ki non l ankò? PD, PD, PDS. PDS. Li gen lòt non ankò, Serge, Serge. So, m kontakte misye, m di misye m bezwen 2 mayo tou. So l voye mayo mwen. Men se yon sipriz li t ap ye. Ah, pou ou. Anyway, m ta bezwen wè l sou ou ka ranje w. Come on, babe. Let's go. You know you play too much. You play too much. Ou vle m mete bagay la. Toujou gon pakèt moun jalouzi, ou mawon konn pa ban mwen jalouzi an la, ban mwen jalouzi an la. E m avè nou. Mayi m nan solèy pou veye l. Dakò, dakò. Ale. Mwen ekri l ba nou. Oh. Sa m konn pou cheri. Ou pral FIU, pa vre? Wi, baby. FIU a se yon kote gen yon pakèt fanm. E pi fò fanm ka FIU, se tcheke y ap tcheke. Sèlman, ou konnen mwen avè w gen 3 zan maryaj. Pa vre? Wi, baby. Depi m avè w, m pa janm gen lòt nèg sou ou, m pa janm twonpe w, m ret avè w menm sèl. Respekte 3 zan maryaj mwen. I know, you don't think I know that? M konnen. Ou konn sa k ap rive w? Ti sa w wè Bondye ba ou an, lè jou m ta konnen w twonpe m, m ap koupe l fè de bout. Oh, baby, cheri, cheri, pa pale konsa, ok? Paske li k ap fè w fè vakabon. Cheri, poukisa m oblije fè yon bagay konsa? Baby, you know how much I love you. Fò w respekte 3 zan maryaj mwen an. I do! Ok? Pa enkyete w cheri, chill. Ok, m ta gen yon fanm kou w cheri. Yon fanm, ou fè manje pou mwen, ou ban m manje maten, midi, swa, ou ban m patat, ou ban m mayi moulen, ou ban m lèt, ou ban m tout sa m bezwen. Answit de sa, ou pa janm twonpe m. E m pa kwè w janm twonpe m nan yon jou. Epi m ta twonpe w cheri. Konnen tout konfyans mwen nan ou menm. M pa gen lòt nèg apre ou menm. Tout konfyans mwen nan ou menm. Pa enkyete w ok cheri. Ok, m fè w konfyans. Love you too. Sa w gen la? W ap ban m yon pakèt bann jalouzi dwòl w ap fè la. Ok, ok. Be good. Alright then. Kòman w fè vin la ankò? M pa konprann. Kòman kote m ye ou vini? M pa konprann. Ou rann lavi m enposib, kote m ye ou vini? Poukisa w vle m fè menm? Cheri, move on, move on, divès, m divòse, m fini avè w. Kote m, ou pa sonje sa w fè m? Sonje byen, m pa konprann ou. Ou genlè pyeje w pran virjinite m, se ou k pèdi m wi. Ankò, kisa w ap fè nan lavi w kounye a? Se ou pou sa m t ap fè pou kounye a la ou vin la ou vin annuiye m ankò. M bliye w cheri, move on li ye. Ou pran virjinite m. Ou fè bote a ale, bote a ale cheri. Sa ki bon? Oh, my brother. How you doing, man? jis te bezwen, monchè, m apresye m jwenn mayo a jodi an, man, epi gade aksidan mwen fè avè w, man. Ou pale pa w jodi. That's good. Ça va? Ça va. M ka fè yon ti pale avè w, brother? It's okay, it's okay. Si w ap, si w ap pale avè m. Menm nou menm nou. Depi sou gade, m gentan wè deja menm nou menm nan. Antouka mwen menm m te la m pa la, ok? Bon, m a eksplike w, m a eksplike w sa, m a eksplike w sa. Nan lavi fò nou aprann chwazi. Ou wè fanm pa m nan, m konnen l p ap janm cheat sou mwen, l p ap janm twonpe m, li p ap janm fè m anyen ki mal. Fò nou aprann chwazi, mesye. Nou toujou ap chwazi yon seri de fanm ki pa, yon pakèt bann limena. Ok. Ki pa tip de fanm pa nou. Ou te mande Bondye fè chwa pou ou? Wi. Bondye ban m pa m nan. Sa m fè l konfyans. Monchè, m pral nan FIU a la, tout sa m ap regle. Yo, men m bezwen ray tou, m pa gen ray. Bondye pran tout sa m genyen, m pa gen ray. Men m ap byen kontan, men. Pa kite sa rive w ankò, men jèn gason. Men se nan plas mwen pou ta ye, bro. Nan plas mwen pou ta ye, bro. Si w pa ka fè sa, pa fè sa. Si w pa ka fè sa, pa fè sa. Se konsa pou ye. Si w pa ka fè sa, pa fè sa. Mwen di konsa pou ye. Si w pa ka fè sa, pa fè sa. Se konsa pou ye. Piti, mèsi. Bèl bagay. Mèsi, man. Toujou sipòte Don Richard, bro. Silvouplè. Swaf dlo k ap touye m la. Ah ouais, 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 vin lakay mwen, monchè, w alèz, bro. Mwen menm sèlman k ap. Ah, mèsi, mèsi, mèsi. Ah, respè, bro. Yo, bon, pa imajine jan m renmen sa, piti. Renmen sa. Fò nou sipòte Ayisyen. Vin chita, vin chita. Talè, ban m poze w kesyon menm. Ki kote w te twouve, ki kote w twouve ide sa menm, ide Don Bichay sa menm? Sa se yon ide ba tout moun ap mande mande kesyon pou li. Men ou konnen, lè w te lekòl, ou konnen etidyan, Université d'État d'Haïti, se yon lòt bagay. Nou panse anpil, nou sot leve legliz. Monchè, depi w annik la, don't be shy, don't give up, motivation, tout sa w gen pou fè, w reyalize kanmenm, bro. Kite m di w sa menm, w ap byen pase wi. Monchè, mèsi. Pa tout ka mwen se Don Bichay, tout ka mwen se Don Bichay. Drapo Ayiti, tout ka mwen se Don Bichay. Pa gen bagay sa. Cheri! Kòman w ye la? Yeah, m vini, baby. Yeah, m vini. Oh, manje la, paske yè swa pa remèt mwen anyen, m pral fè w manje la pou w la. Ou konprann? Fann manzè la, m di. Fò m fè manje a, yè swa pa remèt mwen anyen. Ah, cheri, ou mèt poze, fè bagay pou mwen, m pral byen sèvi w la, cheri. Ah, bon ide. Mwen patnè m la, byen antandi, m panse ke mwen patnè m la, m ap fè yon ti pale, m pral byen sèvi w la, cheri. Sa se madanm ou sa w t ap pale la? Yeah, ouais, m ap chill, bro. M di w 3 zan m ap chill, m ap chill, bro. Tande! Madanm ou gen menm vwa madanm mwen baz. Ah, lè manzè ap pale, manzè pale byen, lè m ap pile manzè, pi manzè ap pi piti. Kach, fò ta di, fò ta di se sè madanm mwen k ap pale la wi. Manmzèl gen menm vwa madanm mwen menm. Yo, wè. Yeah. Wè, wè, epi, menm sant pafen madanm ou, menm sant li gen avèk madanm mwen menm. Medam yo santi bon deyò. Genlè zanmi madanm mwen li enposib. Ah, medam yo santi bon deyò a piti, pa gen bagay sa. Pa gen bagay sa piti. Yo, men nou sa e chill, m ap chill, madanm a fè maryaj, bagay move on the Steve. Fanm, men tout fanm pa menm. I know, I know. Kèt, e fanm nan piti. Yo, wo, e fanm nan piti. Ah. Sa pase bro? What? Sa k pase la? Dayana! Misye pale Dayana, misye de maryaj. Yo, fèmen dyòl ou pa. Kite m pale. Dayana, sa w fè la? What? Baby! Marie-Ange! Ki Marie-Ange sa w ap pale m nan? This is Dayana! Dayana se madanm ou an? Dayana se madanm mwen, nou marye pou 3 zan baz. M gen 3 zan m ap chill avèk manzè, 3 zan manzè vin fè manje la, ban m lajan m ap chill ak manzè, m di m pa nan marye, e move on de T-Vice li ye patnè m pa nan marye. Oh! Madanm ou? Yo, fanm mwen menm m ap chill avèk li 3 zan, manzè. Depi m avè w, m pa janm gen lòt nèg sou ou, m pa janm twonpe w, m ret a ou menm sèl. Respekte 3 zan maryaj mwen, no. Yo, m te ka know that, m konnen. Ou konn sa k ap rive w? Ti sa w wè Bondye ba ou an, lè jou m ta konnen w twonpe m, m ap koupe l fè de bout. Oh! Marie Ange man. So, avan w soti, ou gade m nan je, ou di w pa janm twonpe m. Epi se sa w fè m? So w gen 3 zan on lòt nèg ap palanke w sou mwen? 3 zan n ap chill bro, 3 zan n ap chill. M di w sa deja bro. Esplike tèt ou sou mwen, ou pa bezwen di m anyen. M pral lakay ou, ou pa menm bezwen kite kay ou a. Bon mwen menm, m ap kite kay la pou ou. pral lakay, m ap jis mare ti pakèt. Ou pa rele Marie-Ange, rele Dayana? 3 zan. Rive lakay la. E bwòs la nou fini. Yo, m ap ouvè dlo an. Baby, souple m ap pran w. M konnen sa se zanmi w. Se plezi m ap fè baby, konnen m twonpe w vre. E pwomès mwen te fè w lan. Sa te konn fout fout. Èske m ansanm avè w vre? Hein? Plan? Èske se pa zanmi m ou ye? Plan? Yes, son plan m pran ansanm avè l baby. Yes, son plan m pran avè l, ou mèt mande l èske se pa vre? Plan? Ok, ou mèt pale bay mari m, èske se pa baby? Oh, se sa w fè? Se sa w fè? Se pa zanmi m ou ye? Baby! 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 Baby, please! Baby! Baby, please! Baby! M te panse w te diferan, bon nou tout se menm. Pèlen. Ou wè sa w fè? Baby! Baby! Ou wè se sa w fè? Se sa w fè? M ap peye m sa vakabon!